Mezanmi, e pa bòs pa leve ditou jodi an. Se yon moun ki toujou leve pi bonè nan kay la. Stacy sòti byen bonè maten an. Dubreuil sòti. Ton Sid li menm li pa leve. M pa konn sa k pase. Bon, m eseye rele l pou m wè sa k pase. Sid! Cheri! Oh, sa k pase? Epa w pa leve maten an? Ah, m ap vini, bebe. Degaje w, vini, m ap tann ou. Dakò, amou. Ebyen, degaje w non. Kisa k ap deranje m konsa? Ah, papa mwen. Alo, papa. Alo, Wankito. Kijan w ye pitit gason m? A, anpil tan, anpil. Bon, ou pa janm rele m Wankito. Poukisa w konsa pitit gason m? Wi. Monchè, m rele w la, se yon bagay m ap panse, m vini m rele w pou m ka di w. Kòman w ye? Wi, tout bagay ok wi. W ap vin isit, sa w ap vin fè? Men non, isit pa gen anyen non, pa gen anyen, poukisa w oblije ap vann tout bagay? M pral deside m la, m pral jwenn ou lòlbò a. Pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka travay, pou nou fè menm bagay konnen konnen lè m te voye w vini an, m te di w pou nou te fè a. Paske m gentan wè ou menm sèl ou, ou p ap ka. Men depi m rive la nou met tèt nou ansanm, nou travay, n ap ka fè bagay la pi rapid. Ah non, si se pou resevwa w non, sa a m pa negosye l menm. M pa negosye l menm. Dayè Bredjenn m ye, nan lari m rete, se poze m ap poze la w pral enpeche m soti tout bagay sa, non, non, m p ap ka resevwa w. Nèg lari w ye, ou pa gen kote w rete. Ou fè m sezi Wankito. Men vye kay la, li koule, m pa ka rete. Non, m p ap kapab, m p ap kapab. Ya, pito rele zanmi w lan, kòm ou konn ap di m ou gen yon zanmi w ki isit, pito rele l pou w wè si l ka resevwa w, oke? M pa gen twòp tan la, m panse n ap pale. Ou p ap ka sipòte m lakay ou? Aben pa gen pwoblèm pitit mwen. Finalman la m ap priye Bondye pou ou, pou okenn malè pa rive w. Antouka, e pa sa k ap fè m rete non, paske depi lontan lè m te konn al nan gagè m konn bat kòk m te gen yon bon zanmi m ap al rele zanmi an e m konnen l ap resevwa m kanmenm. Mesye o! Gad sa ti nèg la di m mesye. Te m rele Sid pou m wè. Te m rele Sid. M sonje m te gen kontak li. Sid, ok. Sove m Senyè beni m rantre chè Ayiti m. Alo Sid kòman w ye zanmi pa m afè pa m monchè m gon ti pwoblèm. Alo Oh konpa m kouman w ye? Ah monchè w konnen nou la nou la. M konnen se sèl ou menm ki ka ede m. Wi. Non m konn sa, m konnen w p ap refize. Monchè m gen pou m rantre nan peyi a la wi. Men m pa gen m ale. Se pwoblèm sa m gen an, m pa gen kote pou m ale. M te pale ansanm avèk Wankito, ti gason m nan. Pa gen pwoblèm. Enhen enhen non monchè se sanzave ou pare ou konnen mwen m pa ka refize w. M konnen sa. Ebyen pa gen pwoblèm non, wa voye direksyon an pou mwen. Ebyen ok, m ap tann li. Mèsi. Humm. E sa k fè yon moun fò fè byen. Gade vye ton Sidna fè vye gagè nou m rekonèt li, ebyen men kounyela l ap resevwa m lakay li. Pitit ou depanse kòb pou li a gade sa l fè. Cheri! Ah, ou konnen cheri. Hey, chita non ou. Kouman w ye? Gade kouman madanm mwen fre non, Bondye. Ou menm tou leve byen fre maten. An prepare w t ap prepare w la. Ou konnen m toujou an zele. Tèt chaje, chita non. Ou konnen nèg pou kò rantre nan jenn non, nan granmoun. Ok, ok. Se jenn ti gason nou ye, w ap fè ti travay? M ap fè ti travay la. Bon, kote Stacy? Stacy sòti. Dibway sòti. Ah! Jenn nonm yo bay pou Dibway la, miche pa janm vle rete nan kay la. Sa pa janm chita nan kay. Jamè. Non monchè, miche son paspatou li ye wi. Miche son paspatou. Men fò pale avè li wi. Bon, m ap pale ak li cheri, ou konnen. Bon. Men kisa w ap pran la maten an? Kafe, te, di m non. Cheri, ou konn sa m toujou renmen. Kafe. Se kafe cheri. Ebyen ok, m pral prepare l pou ou cheri. Gade kòman madanm mwen bèl non Bondye. Ou konnen. Zafè paw. Cheri, I love you so much. Tèt chaje. Tèt pa janm pa chaje menm non bebe. Tèt chaje. Hey! E pa w tranpe pen an Tansi? Konsa menm. Bonswa papi. Oh! Tete! Bonswa sis. Bonswa manmi. Kouman w ye pitan? Maten w sòti, ou pa di mwen kote w te fè la. Wi manmi, m t al lekòl la. Ki bò w te ye? Lekòl la wi papi. Ah, Tansi non, ou konnen m pa nan jwèt non. Papi, lekòl la m te ye. Ou te lekòl la? Wi. Epi, kot valiz ou? Wi, kot valiz ou? Valiz la, m pa t ale avè l. E gad yon pitit m gen nan Bondye. Cheri, ou bèl, ou ban m yon bèl pitit tou. Wi, m ban w bèl pitit. Ou wè l sanble? Mezanmi. Li sanble, li sanble. Li sanble nou. Mami, e pa tab la vid, kòman pa nou manje la? Ou met moun travay la pou ou. Ou pa konn di bonswa? Oy! E talè, mwen ki papa w oubyen se mwen e ou menm ki papa m? Ah granmoun, kounya la m wè, se pa tèt mwen la m pa kite pou fè move. Kòman misye parèt sou moun pou l pa ka salye moun, se manje l ap vin mande. Men mami, m ap papi, m ap pale ansanm avè w. Gad sa chòdi a poko vini menm. Ledi a menm. Se depi maten map rele mawozo sa. Li ta panse renmen m renmen l tout bon vre. M rele mawozo a tande depi maten pou pote yon kòb pou mwen nan fè makak. Li ta panse m renmen l. Se wè sa e ti Djo ki kap ka a ti Djo map twonpe l map kale tèt li. M rele makak la. Wi alo cheri. Oh depi maten map rele w cheri m pa ou pa janm pran apèl la kote telefòn sa te ye menm. Wi m wè w tap rele m depi maten m tap travay wi cheri telefòn nan pat nan menm. Anben ok menm sou menm wout kote nou konn rankontre a nap nap rankontre menm kote nou konn rankontre a. An kòb la? Anben nap kwaze menm kote a pou m ka ba ou kòb la cheri pa gen pwoblèm non. Anben dakò cheri map tann ou bebe ya. E ou menm menm kilè kilè wap pot bagay la pou mwen dim non cheri fòk nou wè wi fòk ou ka pot bagay la pou mwen wi anben ok pa gen pwoblèm non nap kwaze menm kote a ok ok wap vin pran kòb la nan menm ok cheri. Kouman jèn poulen sa fè ye konsa hein? Misye kilè panse se jèn gason li ye? Degaje w avè l. Se ou k gate. Ou wè mwen lèm nève, misye kilè poko konn ki moun ki nonm nan non. Degaje w avè l. Se ou k gate. Mwen m ka rache, m ka rache chèf mwen anba bwa m pase tout rad gaye nan chanm nan. Papi map pale poukisa nou di konsa. Monchè yo kounye maladi deyò moun pa ka anbrase moun nan bouch. Ke madanm ou cheri men nan lari a di petèt lè nou lakay nou ka bon cheri men nan lari a ou pa konn a ki moun mwen sot rankontre. Mwen cheri pa. Ou la janm depanse pou ou cheri epi tou madanm ou pa vle pou ou cheri. Men cheri fò konprann mwen fò konnen maladi deyò cheri fò konn maladi. M pa renmen vye fòm bagay sa yo m pa renmen fòm bagay sa yo ah cheri ou fèm fache cheri ou fèm fache non ou fèm fache cheri ou fèm wi wi pale avèm pale avèm cheri. Ou konnen maladi deyò cheri moun pa ka ap salye moun anbrase moun cheri lè lè m al lakay ou map bo avèw cheri. Cheri ou fèm fache anpil wi cheri ou fèm fache cheri m te pot kòb la pou ou cheri. M dakò cheri ok. Cheri men kòb la cheri kòb la cheri kòb la pou ou. Mèsi cheri. Bon, Dibray, Dibray, Mansi. Chita tande Tansi. Esther, èske se ou menm ki banm miche? Non, non, mwen se ou k gate l. Non, se pa mwen k gate l, kilè son kout pitit miche ye? Lè m te konn korije. Kouman fè Stacy pa konsa, se miche sèlman k konsa? Stacy e mwen k kreye l. Wi, m te toujou konn sa, m te toujou konnen e sa fè Stacy pap janm gen respè pou mwen paske tout sa nou di l nou aksepte l. Enben, gwo jan m prale pou m kite w vin defi fwaye li. Mwen pa maledve konsa Dubois. Men m ap vin m ap pale ansanm avè w pa. Gade! Bondye manman m! Gade misye frape pòt sou mwen! Poze sa. Non, se misye pa gen dwa frape pòt sou mwen non. Chita, chita, chita. Talè pousye a ale, nou tout la. Dubois a. Afè kafe a, pen an tranpe a, l pa konn negosye. Mi chita non. Ti bway sa soti pou l touye papi wi. M te pale w. Esther, an nou pa depi lè miche pa pitit mwen son kout pitit li. Kouman fè? Kite granmoun nou an mouri la non, na di konsa se mwen menm ki touye l. M konn sa, m konn se sa nou tap toujou di. M konn sa nou tap toujou di. Kòman w ye konsa hein? Depi maten m poko janm manje, kounya pou nou fè manje, lè m vini pou m ta fè yon ti manje, m manje, sa nou vin fè avè m la. Men gen kafe dèyè. M konnen pou manje fò w fè manje. Gen dlo, aranje w fè kafe pou mwen. Kòman? W ap fè pou kont ou. Ou leve depi maten w ap mache nan tout kò peyi a epi se pou yo prepare manje ba ou. Ebyen, machann nan ou pa gen anyen pou wè nan sa non granmoun. Oh oh sa menm? Manmi, Men jèn gason ap kale moun nan kay la wi. Konsa pou Dibwa ap pale ansanm avèk nou. Mwen menm e pa l ap pale avèk bòs madanm nan. E m bezwen al boule twal tèt mwen. M t ap soti la jis. Waw. Sipriz! Waw! Cheri, gade m ap tann ou la cheri. Sa k ap fèt cheri? Mèsi cheri. M pote bagay la pou ou cheri. Dat m ap tann ou la. E m potko jwenn mawozo a non cheri. E pa dat non mawozo a mete m kanpe la. E pou l ale avè l, li pa ban m tout kòb la non. Konbyen kòb ou te mande m ankò cheri? 600 mil, ou fini m bezwen achte pou ou cheri. Non, li pa bon. Ah mò. Ah cheri. Bon cheri, anben cheri, sa m ba ou a, kenbe l epi tou, lòt semèn mawozo a ap touche kenzèn nan, m ap ba ou rès la. Enben pa gen pwoblèm non boo, pa gen pwoblèm. Enben dakò cheri, kenbe sa toujou cheri. Enben pa gen pwoblèm cheri. Dakò boo. M ap jere w pi byen cheri. E sa m konnen cheri, poutèt sa m ap kale tèt mawozo a. Fon ti vire boo, fon ti vire. Ayayay. Oh! Gen bagay! Ah! Mesye, lè nèg bon ti gason son lòt bagay. Esther, miche genlè pa pitit mwen. Kouman fè Stacy pa konsa? Hein? Konsa pou yon nonm malouk? Ou wè avè w li sanble? Jan miche sanble a bourik k ap galope konsa. Non, non, se bon pitit ou li. Jan m saj, jan tout moun konnen Sid se moun ki saj. Dibwa malelve vre wi papi. Pou Dibwa nan eta parèy sa, non miche genlè twòp pou li wi. Miche pa pitit mwen non. Avè w li sanble. Oh! Enhen, kounya nou chache tout dosye pou nou ban mwen, pa vre? Nou di m maledve. Nou jwenn mwen pa bon. Kanpe kote w ye a jèn gason. M wè m avanse sou Nou jwenn mwen ankò ke m pa pitit papa m. Kounya se mwen menm ki pa bon nan kay la, pa vre? E sa k fè Stacy p ap janm gen pyès respè pou mwen anndan kay la. An nou pa wè se mwen menm.